Papa Mavenge trase yon egzanp mondyal kòm yon afwo-nwaris, li te tiye pitit li. Aparamman, e nan zye tout moun, ou devlope yon hèn, yon mechanste, yon sòt de kriminalite menm, si je pourrais le dire comme ça, kont lomoseksyalite. Dènyèman, m t ap gade yon trans, yon gason ki rele tèt li yon fi kounye a, men k ap viv ann Ayiti, ki pale de Pasapas, m pa konn si w wè l, li di, lefè ke Pasapas osi asid kont moun sa yo, Pasapas s on PD. M pa konnen, li just kòmsi, m pa konnen èske li rive idantifye lakay ou ce qu'on appelle la pédérastie ou ankò, nan lang kreyòl ou, masisi. Oubyen li just fè l paske li santi l frape pou jan w frape kominote sa. E s on kominote ki mondyal, ki pa sèlman isit. Se vrè ke anpil lòt moun ap goumen kont yo, men bò isit la, batay pa w la li beaucoup plus grand. Paske se pa tout moun ki kanpe ki di sa a pa sipoze fèt. Pasapas, èske w gen yon rapò viseral avèk la pédérastie, masisi ou ankò? Kòm nou te yon pèp espirityèl, from the Kemet, Masisi yo pa yon tès tou wi pou yo pale avè m, paske se yon bann iletre ki fè masisi. From the Kemet, lè n te soti de Zoulou, de Bobo, de Kako, de Griyo, Olmèk, Maya, nou se yon ansyen pèp ki vin pran anpil, anpil fòm. Paske nan kolonizasyon yo chanje non, yo chanje lye w, yo chanje istwa w, e yo menm ale rive chanje kilti. Se nan chanje kilti yo pote omoseksyèl ba ou. Paske lè w wè Dye Oziris, ou wè Isis. De Lejip Ou wè Amanra. Ou wè madanm ni. E poutèt sa se Lejip te anseye tout pèp sa yo rele la spiritualité. Men kisa yo te pran kòm lonbray. Yo te pran solèy la ki se gason, lalin nan fanm. La a m gentan reponn moun sa yo. Si yo nan gwo dimansyon. Kòm se nèg ki fè ke omoseksyèl se yon bann iletre. Lè solèy fin konyen lalin, talè a m te ba w li nan intwo, li ba w etwal gason, etwal fanm. Paske si n ap reponn nèg la nan yon kouran syantifik, kouran se yon bagay syantifik, avèk Imhotep, Doyi ki te vin a fizisyen. Paske la fizik fè pati de kouran. Yon konsèp matematik, yon enèji ki ka bay limyè, ki ka bay tout fòm de lenèji sou radyo, koneksyon, machin, tout bagay. W ap byen pale. Teknoloji. W ap byen pale. Men lè w pran de kouran pozitif, ou konekte l, sa l bay? Li bay faya. Si de kouran pozitif bay faya, de gason pa ka bay life. Mwen si byen ke de fanm ak de gason pa ka repwodui. Men kounye a la, sa m ta vle fè, pou nou ta fè yon gran bagay, reyini tout latè nan yon life, epi met 3, 2 gason anndan yon kay, met 2 fanm anndan yon kay, ba yo 3 jou. Depi yo fè pitit, nou remèt latè ba yo, lè yo fin tiye tout tèt. Tout nèg ki pozitif, ki pa fè masisi, nou tiye tèt. Non, li pa kapab, sa pa ka fèt. Sa pa ka fèt paske 2 gason pa, yo pa repwodiktif. Bon, m kapab di yo pa repwodiktif. Paske ban m di w bon, menm nèg ki di l fè trans lan, se yon mansonj. Koko gen 12 pòt. Fò gen krèk. Fò gen definisyon. Fò gen matris. Fò bay san. Pa bay tèt nou manti. Pa bay tèt nou manti. E sèl sa m ka di yo. Pa bay tèt nou manti. M pa gon bif menm avèk pèsonay la. M gon bif a pratik malefik la. E depi e pa mwen ki te kenbe bon, m pa t ba w de mesaj. Ou konn si m te bay de mesaj la, yo t ap anglouti m? Sistèm medya t ap anglouti m? Li t ap di, epa w te preche masisi nan premye epòk la. Kounye a w vin banalize masisi. On abolotcho ye. Lè fini tou ou konn sa, nèg k ap goumen kont vòlè, y pral di l vòlè. Sa pa ka febli m. M pran non masisi, m pran non vòlè, m pran non kidnapè, m pran tout non. Men m tou rete avè yon sèl pozitivite. Paske si m te masisi, m pa t ap al konbat masisi. Paske depi w masisi, kolòn ou gentan pete, ou gentan gon non enskri nan lenvizib demonyak. Ou gentan ap viv.